Ou renmen Zen Katye? Sipòte Zen Katye. Zen Katye se pa m. Zen Katye se pa w. Genlè toutotan w poko kwaze a sa k rele grangou a, w pap janm konn enpòtans manje. Mwen pa t konnen m te gen pitit nan vant mwen, se rete m rete m tande l di, Tiyodò! Se rete m wè m rete m pase vant mwen yon tap voup, se kòmsi m ta vle di l fèmen bouch ou. Epi m tande Tiyodò fè gloudoup, li chache yon kwen l met kò l. Kreyòleman palan, yo rele sa peze gaz. Li te lè l te tan pou m te pran wout la pou m vin la. Franchman, sa se te yon bon jounen jèn sou lamontay, sèl priyè a k te manke. Afè w pral regle, demwazèl. Pwofite manje. E si aprè l mande m regleman? W a pase pa dèyè kay la. Dèyè kay pou dèyè kay, y a degaje yo. Anfen, li te lè l te tan. Mesye, m te ba anpil wi. Si l pa t gentan lanjelis, m t ap pran 3 ti piti konsa. Enben, se gran fanm ou ye, bò isi a manje vann chè wi. Eskize m mesye, ou konnen se pa tout lè bouch mande pòch si l mèt pale. Pa merite kote m ye a la non mwen menm. Mwen pa fè anyen, mwen pa fè moun anyen. Gade yo pran m yo vin fèmen m la, menm devan jij yo pa voye m, omwen, m ta ka eksplike tèt mwen. Otorite nou yo pa dwe ap deside sou sa yo panse oubyen sou sa yo di. Se nan konsa anpil inosan ap peye pou koupab anndan peyi a. Anpil fwa moun ki fè aksyon ap mache nan tout biwo leta epi ou menm ki inosan se ou menm yo fèmen anndan prizon. Men m sispèk ki kote konplo sa soti wi se pa lòt moun ki pou fè m sa se ex fiyanse m nan. Sa k pi rèd la menm manje yo pa pote pou ou, sa l ye yo gentan konsidere w koupab san yo pa menm jije w. Poutan si se yon gwo palto menm si l fè zak la vre 24 èdtan poko pase yo te gentan blanchi l lontan. Yo pa t ap menm oze yo fèmen l nan ti kay cho sa. Mwen grangou, mwen swaf, mwen fèb, e m pa wè pèsonn pase bò kote m nan. Franchman, ministè enjistis sa m pa konn sa l ap regle nan peyi. Mesye, mèsi anpil. Sèl Bondye avè m ki konnen kisa w fè pou mwen la. M p ap janm rele w bandi non mwen menm paske m konnen se pa ou k met tèt ou nan sa w ye la. Se domaj ke vrè bandi yo se yo k ap resevwa tous les honneurs de la République. Ti pitit, gen anpil bagay ou di la se gwo verite wi. Men, pafwa gen de verite ou ka di ki ka retounen kont ou. Mesye, m konprann ou trè byen. Men pa bliye, au commencement était la parole, e se sèl lapawòl ki ka etire n nan sa n ye la. E se sa mechan yo konnen menm ki fè yo fè nou pè pale. Men ou menm demwazèl sa a, ou pale avèk anpil bon sans. Mwen renmen tande w. Pa janm bliye sa mesye, pawòl nou se pi gwo zam ke Bondye ban nou pou kapab defann nou. Antouka demwazèl, m p ap di w manti non, paske si w pa t pale, m pa t ap janm konprann kiyès moun ou ye. Se vre ke menm lang sa kapab kraze yon peyi, men nou menm, an nou chache itilize pa nou an pou li kapab pote chanjman, chanjman pou peyi a kapab mache pi dwat. Antretan mesye, m te bliye mande w si ap gen manje demen wi, paske lapawòl la prèske fini avèk ti sa m sot manje a la. Jeneralman, se chak 2 jou wi nou bay moun manje bò isit la. Men, m ap fè yon jan pou ou demen kanmenm, paske bèl pawòl sa yo pa dwe rete san benefis. Mèsi anpil mesye, se la parole qui délivre. Alo Zoublòd, kòman nou ye? Kòman sa pase menm? Oke, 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 oke. An, li nan men nou? Oke, oke, oke. O, trè byen, trè byen, trè byen. Trè byen. Wi. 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 Non, non. Si li pa ka peye, fwa sa nou mèt fè sa n vle avè l. Wi. Wi. Enben oke, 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 oke. Oke, dakò. Ou fè m pèdi twòp tan nan wout sa wi. M pa t prevwa fè tout tan sa. Men ou mechan anpil mesye. Ou pa panse li t ap pi bon si w te di nou mechan anpil, paske mwen pa t konnen w anvan? Se sa w fè ki mete w la. Kèlkeswa fason an n ap touche kanmenm, paske nou menm nou p ap riske lavi nou pou pèsonn moun pou granmesi. Men nou konnen trè byen kiyès moun ki pou te peye nou. Mwen te gen kondisyon avèk nou. Sèl sa m ka di w, dèyè mòn gen mòn. Ap toujou gen moun nan lavi a ki devèn anpil, tou kòm ap toujou genyen ki gen anpil chans. Bonswa gadyen. Men yon lòt dam nou pote vini la jodi a. M ap ba w plis eksplikasyon sou li talè. Men kisa li gen nan pye? Apa li mete chosèt, li pral lekòl? Manmzèl t ap fè rèd, li pa t vle mache sou de pye l. Nou fè l mache sou yon sèl. Se li menm ki te fè nou pran premye ti dam nan. Men devèn pou li, dil la vire yon lòt fason. Ou konnen dèyè mòn gen mòn. Ou pa bezwen pale plis. Mwen gentan konprann. Sa se yon chòk an retou. Nou pa pèdi tan avè l non. Negosyasyon an ap tou fèt la, anvan menm ke m vire do m ale. Li gentan rele fanmi li deja? Li te ban m nimewo a nan wout la wi, men se la m ap tou rele l. Demwazèl, nimewo telefòn ou ban mwen an pa fonksyone non. E jwe w ap jwe oubyen nan betiz w ap pase m? Se yon bon nimewo wi mesye, se nimewo fiyanse m. Eseye rele l ankò, w ap jwenn li. Tanpri. Ou gen yon dènye chans. Ou pa gen yon lòt nimewo? Non mesye, se li menm ki te tout mwen wi. W ap jwenn li sou li kanmenm, w ap jwenn li wi. Ou genlè pa renmen lavi w. Ou mèt degaje w avè l. Kote lòt demwazèl la? Li menm li prale. Li ap retounen lakay li jodi a. M trè dezole, m pa gen tan pou m pèdi. Enben nou ale wi, babay, n ap wè yon lòt fwa. Babay mesye dam, pridan sou wout la. Ti Cholin debake. M oblije antre nan kay la an kachèt paske aprè 3 jou san benyen, Ti Cholin pa bon menm. Men sa k pi enpòtan sè ke Ti Cholin retounen vivan. Paske kote m sot nan bouch dyab la la, nenpòt bagay te ka rive m. M konnen gen anpil nan fanatik mwen yo k pa t ka tann kilè pou m retounen. Kanta pou vwazen an menm, se pa pale. Gad eta lakay Ti Cholin, kay la sire tankou peny ti dan. Gade, gade non. 3 jou sèlman m fè deyò. Mwen pa ka kite vwazen an wè m kounye a non, paske fò m netwaye kay la anvan ke m resevwa vizitè. Lè m fin netwaye kay la, m pral fè kò m bèl pou tout fanatik mwen yo kapab ban m love la jodi a. M pral netwaye tout kote nan kay la pou kay la bèl. Se kounye a k pral gen Ti Cholin. Gen de bagay ki fin rive w nan lavi, si w wè w ka retounen, fò w viv. Yo te mèt bay Ti Cholin tout defo, men sèl sa m konnen, Ti Cholin pwòp, li chèlbè e li blagè. Ban m kouri pase mòp la byen vit, paske m pa vle rate jounen sa menm. Depi yon moun pa abòne, gratè ou ye, m p ap resevwa w nan fèt la. Tout moun ki like, ki kòmante, m ap mete nou chita sou bèl kanape m nan. Tout moun ki vin nan fèt la, se gade yo vin gade pou yo fè jouda, n ap chita sou mach eskalye a. Jouda yo di m pase mòp la san m pa bale. Espre m fè menm, m pa t montre nou lè m t ap bale a. Ok, kounye a m fin pase mòp la, ban m al klin kanape a. Mesye wo, lè ti pwovèb kreyòl la di menm nan lanfè gen moun pa, se pa manti non. Lanfè a se yon senbòl ke yo itilize ki ka reprezante nenpòt sitiyasyon difisil ke yon moun ka retwouve l nan lavi. Ou wè mesye sa ki te resevwa m andeyò a? Se pa plas li non kote l ye la. Se yon bon moun li ye. Se fòse yo fòse l fè sa l ap fè a. E mwen swete l jwenn fason kanmenm pou l soti ladan l. Sa k fè m mal la, m ale menm babay mwen pa ka di l menm. Paske mwen te pè pou lòt manman an pa t panse ke l te byen sèvi avè m, pou yo pa ba l pwoblèm. M fini ak kanape a, ban m al netwaye mi yo. Rete la pou n wè jan kay mwen pral santi bon. M pa ta netwaye eskalye a non, se gratè k pral chita sou li. Men ou pa janm konnen, menm pami gratè yo m ka jwenn kèk grenn lay. Bon, oke, m fini a netwayaj la. Bon, netwayaj mwen fini. Bon bagay. Nou wè? Bon bagay. Bon, kounye a m pral monte anlè, m pral nan sal de ben an pou m al benyen. M gon bèl fatig nan kò m wi, men m pa ka pa fete, paske mwen konnen ke nou t ap tann mwen. Jodi a m ap fè tout bagay devan nou nèt pou nou konnen kiyès ki Ti Cholin nan. Youn nan gratè yo di èske benyen an ladan l tou. Ou bezwen wè tete Ti Cholin? Talè w a konnen. Landjèz. M gon fatig nan kò m la ki pa piti menm. Si vwazen an te la, m t ap fè l pote m monte eskalye a. De tout fason, yo sot ap fè m travay pou moun pou granmesi, m pa ka pa reziyen m pou m travay lakay mwen. Se pa lavi a k ap chanje m, se mwen k ap chanje lavi a. Jodi a nou kontan, m ap fè nou flannen anndan tout kay la. Gras a Plezidò. Men senatè a te panse l t ap ka vin rete la a. Ti Cholin di, Hum hum, kou sa p ap pase. Jan n ap gade la, se la m pran tan m, mwen pran san m pou m netwaye kò m, pou m benyen, pou m pwòp. M pa konn si m a ka pwòp jodi a apre 3 jou san benyen sa a. Fò m ta pran nenpòt twa a kat savon. A pa n ap ri, nou pa bezwen pè, Ti Cholin ap pwòp. E m ap santi bon tou wi, paske nou menm fanm pa bò isit nou konn kòman pou n pran swen kò nou. Talè konsa nou pral sezi wè kiyès ki Ti Cholin nan. Avan Ti Cholin benyen, fò l fè egzèsis, paske egzèsis bon pou lasante. Se konsa wi m kenbe kò m pou m ka jere chèlbè m. Oke, egzèsis la fini. Ti Cholin ap bwose dan l pou dan l ka klin, pwòp, bèl. Mwen fè sa chak tan m leve lèmaten, lè m fin manje, avèk lè m pral dòmi. Se sa k fè tout moun ap tonbe pou Ti Cholin nan konsa wi. Apa w di e Ti Cholin ki tonbe pou moun yo, menm si se mwen ki te tonbe. M ap mache sou ou, m di w mwen renmen w. Se yon dwa m genyen pou m renmen. Epi m kwè nan tèt mwen. Kounye a m fin benyen, mwen byen fre. Men malgre tou m santi tout kò m kraze. Piga m gen fyèv non. Talè m ap bon. M pral souke kò m la paske jodi a fò m fete kanmenm. M p ap rate ti zen katye m jodi a. Mwen menm se lè m nan mitan fanatik mwen yo m santi m ap byen viv. Ou gentan wè sa k fè Ti Cholin bèl fanm. Mwen pwòpte kay mwen, mwen fè egzèsis, mwen benyen, mwen makiye, mwen fè m santi bon, mwen edike tèt mwen. Kite m eksplike w fanatik mwen yo. Lòt jou, Ti Cholin ap jwe sou yon sèn. Ou konnen, gen yon fason yon fanm mache, ou atire atansyon. M pa ka kache di w, m fè on premye pa, m fè on dezyèm pa, m fè on twazyèm pa. Lè m rive sou dizyèm pa a, gen yon ti komik parèy mwen ki tèlman wè m ap byen mache, li renmen m, li pa konn kòman pou l di m sa. Li voup, li kanpe nan sal la, nan mitan tout moun, li di ou se yon fake ti komik. Sepandan mwen ka toujou yon ti komik, mwen pwòp, mwen chèlbè, mwen santi bon. Sa pa vle di m fake pou sa. Ap toujou gen ti komik de ri, ap toujou gen ti komik de salon. Se depi lontan wi m konsa. M pral eksplike nou sa m te konn fè lè m te lekòl. Lè yon ti gason ekri m pou l di m li renmen m, mwen pran san m mwen byen li lèt la. Si m twouve li pa alawotè, mwen rale plim wouj mwen, mwen kòmanse soulinye fot. Si l pa t met lèt la nan anvlòp, mwen menm mwen mete l nan anvlòp santi bon e m retounen l ba li. Yon fason pou m di l pou l pa janm pèmèt li fè sa ankò. Oo! Gad kijan vwazen an te sonje m. Gad valè fwa li ekri m. Ban m tèks li pou m fè l konnen mwen vini. Mezanmi, m oblije kite nou wi. Nou tout nou konn defo Ti Cholin. Sèl dous la li pa ka pa pran. Jan m ap gade l la, to de kriminalite a ap ogmante nan peyi a chak jou pi plis. Chak jou, se plizyè nouvo ka k ap vin jwenn mwen. Si nou menm dirijan nou pa fè yon jan pou nou frennen sa, peyi a ap vini de jou an jou envivab. Bonjou ofisye, mwen se Cholin. O, Cholin? Se ou menm yo te kidnape a? Wi ofisye, m pa ta swete okenn lòt moun nan peyi a viv yon bagay konsa. Ou mèt chita madam. Kòman ou ye? Lespri m pa anpè menm. Depi yon machin pase bò kote m, mwen près pou m kouri. Men eksplike nou non, nan ki sikonstans sa te rive w? Nan aswè m dòmi, mwen te nan yon rèv ki alafwa bon e fatigan. Sa koz ke mwen te leve an reta, mwen pa t ka jwenn machin pou m al travay. Kidonk, mwen pran apye. Se pandan m rive nan dènye kafou anvan ke mwen pran travay mwen an, mwen wè yon ti machin nwa kanpe. Men m pa t sispèk anyen. Mwen kontinye mache. Se lè m rive bò kot machin nan, de mesye byen ame sòti, yo brake zam sou mwen. Menm kote a yo tire pow! Yo di m monte machin nan. Nanm mwen vole m pa konn lè m gentan rive anndan machin nan. Eksplike nou non, ki wout yo te fè avè w? Mwen pa ka di w ofisye, paske mwen fè plizyè minit anvan bon nanm mwen retounen sou mwen. Ou kapab di nou ki kote yo te rive avè w? Tout sa m ka di w ofisye, wout la te long anpil, e se pa yon kote mwen te janm te konn ale avan. Di m kisa yo fè w? Yo te maltrete w? Yo pa fè w abi? Si se pou maltrete a kòmandan, yo maltrete m. Yo fè m travay e yo pa ban m manje. Yo fè m mache anpil kòmandan, jiskaske ti onz mwen yo kò m tounen uit. Men kisa w vle di lè w di onz ou yo tounen uit la? Sa vle di de ti bwa pye m yo plwaye. Oke, m konprann ou. Men Bondye pou mwen, yo pa abize m. Eksplike nou kounye a kòman ou fè rive libere. Bondye k libere m kòmandan, sa w panse m te ka fè pou kò m? Mwen vle mande w madam, èske se libere yo libere w kont ranson oubyen èske se sove w sove anba men yo? Oke, m pral eksplike w. Sepandan, yo pral mande m nimewo telefòn pou yo fè m pale avèk fanmi m. Men, bandi a te nan telefòn avèk yon otorite. Mwen pa konnen kiyès li ye. Mwen tande bandi a di otorite a dam nan rele Cholin. Epi m tande bandi a di se yon dam nwa, mens, gran zye. Epi l te di yon bagay sou cheve m tou, m pa vrèman sonje sa l te di a. Daprè mwen, mesye a ta sanble di l pinga fè m anyen. Bandi a te fache wi, men finalman li tou pa fè m rele fanmi m ankò. Avèk kiyès otorite ou byen, madam? Ou konnen se nan restoran mwen travay. Mwen travay nan restoran Zen Katye. Chak jou, mwen resevwa yon bon kantite moun tout kalib. E mwen toujou byen resevwa tout kliyan mwen yo, kèlkeswa moun li ye a. Tout lide m di m se youn nan moun ki konn vin manje nan restoran an. Oke. Kounye a, eksplike nou kòman negosyasyon an te fini. Finalman, bandi yo di fòk yo touche kanmenm. Epi, ta sanble yo ranplase m pa moun ki te fè kidnapin nan. E wè kiyès moun moun sa ye? Non kòmandan, jou yo vini avè l la yo pa t kite m wè l. Yo te fèmen m anndan yon chanm kay. Men pandan m anndan, mwen tande gen yon katouch ki tire, pa gen anyen ki di ke moun sa pa mouri. E se te menm jou sa tou ke yo te libere m. Lè yo te libere w la, ou pa t remake okenn tras san atè a? Non kòmandan, mwen pa t remake sa, men espas kote m te ye a gran anpil. Men prensipal rezon ki fè mwen vin la jodi a se pou liberasyon vwazen m nan. Mwen aprann ke nou te arete l kòm sispèk nan ka anlèvman m nan. Sepandan, se youn nan moun ki te pi enkyete lè li pa t wè m te rantre. Sou kisa w baze pou w di li te enkyete, madam? Mwen baze sou kantite mesaj mwen wè ke li voye sou telefòn mwen, pou li repwoche m paske li wè m pa rantre alòske m te gen randevou avè l menm jou a. Oke, madam. Ale chache jennonm nan mennen pou mwen, tanpri. M garanti w kòmandan, jennonm nan se yon bon moun li ye, li pa t ap janm fè yon bagay konsa. Dakò, madam. Mwen te deja kesyone jennonm nan, men mwen te gentan sispèk ke sanble li pa t koupab. Men mwen te bezwen prèv adisyonèl pou m ka konnen èske m te dwe lage l ou non. M ap òdone liberasyon imedya jennonm nan e nou regrèt ke li te fèmen nan prizon. Men, ou konnen tou fòk lajistis fè travay li. Kisa w panse chèf la? Mwen panse menm bagay avè w, ke jennonm nan sipoze libere. Jennonm, nan sans sa ou lib pou w rantre lakay ou. Epi apre tout sa ke m fin sibi nan prizon an enjisteman, se konsa ke nou lage m san reparasyon? Nou panse ke nou te sipoze gentan pran m fèmen m nan prizon, sèlman sou pretèks ke mwen se vwazen li oubyen mwen se zanmi l? M swete ke nou al rekonsidere fason ke n ap fèmen moun nan prizon anndan peyi sa. E m sur e sèten ke se pa men menm sèl ki nan sitiyasyon sa. M p ap ba w tò si ou pale konsa. Men si demwazèl la tou te vini la, li te jwenn ke nou pa t fè okenn aksyon pou nou te chache ba l jistis, imajine kòman ke li t ap santi l li menm. Sèl sa m te ka di nou, an nou tout eseye konprann fristrasyon lòt, e ke chak aksyon ke nou ap fè kapab fèt selon lalwa. Konsa, inosan p ap bezwen peye pou koupab nan peyi sa a. Cheri ann ale, paske mwen konnen w bezwen pran swen kò w e mwen konnen ke ou grangou. M panse ke nou ta sipoze plis pridan lè nou ap trete dosye sa yo vrèman. Wi, mwen konprann sa ou vle di a, e mwen konprann yo tou. Men pa bliye nou nan yon peyi kote ke moun nan gen dwa fin fè zak la, epi yon moman l al gentan travèse fwontyè, li chape poul li. Cheri m ap tann ou wi, m ap prepare manje kite pou ou. Gad jan jounen long mesye, li alafwa long e fatigan. Pou jan m sispèk vwazen an grangou la, m pa gen lechwa non ke al prepare manje a pou li byen vit. 3 jou pou 3 jou, men 3 jou pa vwazen an te genlè pi rèd wi paske m pa konprann lodè a menm. Yon sèl manje m ap ka ba li a. M ap fè manje pou nèg mwen w ap di a pa ti Cholin te konn fè manje. Sa l ye pou m pa t konn fè manje a? Yon ti Cholin se pa yon jwèt non. Depi sou kenbe kouto m, ou ta tou wè m konn 10 dwèt mwen. Gade sa menm, madanm ni chita bò kote l wi epi l ta renmen gen yon fanm tankou Ti Cholin. Bon m ta madanm ou, m ta wè m bò kote w, w ap panse yon bagay konsa, m pa t ap retire l nan lespri w? Monchè, rete ak sa w genyen an tande! On moman pou m pa tande madanm nan di zen katye p ap pase nan kay la ankò. Woy fout, men lòt la di cheri èske w di sa nan lespri w vre? Tanpri souple wi, Ti Choline vwazen an li renmen. Gade m non. Si w ka fè sa m ap fè a la, ou mèt fè jalouzi pou Ti Choline. A, m te konnen w t ap di wi, ou pa vle pèdi nèg la. Waw! Manje w la gou vwazin! Li gou se vre wi, men m p ap ka ba w de aswè a, kontante w ak sa vwazen. Ta sanble se tout bagay ou fè byen. Poutan vwazen, gen m fè pi byen ke lòt wi. Kòm kwa pa egzanp? Fè w tounen lakay ou sou twa pye vwazen. Ala ou menm sa! Mèsi anpil paske w te chwazi gade Zen Katye. Si ou vle sipòte nou, abòne epi pataje videyo nou yo. Lè nou fin abòne, like, epi kite yon ti kòmantè pou nou. Konsa, n ap toujou jwenn pi bèl videyo toujou. Mèsi anpil paske w te gade Zen Katye. Babay!